Bonswa zanmi, kòman nou ye? M espere ke nou trè byen. Mwen pral esplike nou kòman nou pral antre nan leson 8 e kou Excel. Ok? Nan leson sa nou pral wè kòman nou pral travay yon seri de fonksyon ke Excel genyen. Kote ke nou ka fè nenpòt kalkil, nenpòt kalkil ke nou ta imajine, nou ka fè l nan Excel, e yo tou pwograme pou nou, pou nou ka itilize yo. Ok? Sa e manyè ke Excel ba nou pou nou ka fè nenpòt tip, nenpòt fòm operasyon, kalkil, e pou nou ka fè l de manyè fasil e vit. Ok? Nan leson pase a, sonje ke nou te fè kòman pou nou antre yon seri de kalkil, men nou te fè l de yon fòm dirèk. Nou te antre kalkil sa yo dirèkteman avèk operatè matematik yo. Nou fè adisyon, nou fè soustraksyon, nou fè miltiplikasyon e nou fè divizyon dirèkteman andedan selil yo. Sa vle di ke nou te fè yon konpozisyon de yon fòmil pèsonèl. Ok? Nan moman sa, sa nou pral wè, se fòm ke nou genyen pou nou antre kalkil, men n ap itilize yon seri de fonksyon ki deja prepare andedan Excel. Nan egzanp sa mwen pote ba nou an, mwen fè yon ti kare tou piti pou m ka montre nou ke, pa egzanp, mwen gen yon seri de kat fwi a e yon seri de kantite. E ti kare sa, ti tablo sa montre m kòmsi se te yon lavant ke w ap fè, ok, kote w ap vann fwi sa yo. Pa egzanp, lè ou gen pòm, ou gen zoranj, ou gen bannann, ou gen sitwon, se kat fwi sa yo. E kantite a, se kantite fwi ke ou te ka vann. Pa egzanp, yon moun vini, li achte 3 pòm nan men w, yon lòt moun vini, li achte 6 zoranj nan men w, yon lòt moun vini, li achte 9 bannann nan men w, e yon lòt moun vini, li achte yon douzèn sitwon nan men w. Ok? Sonje ke nan leson pase a, m te fè nou konnen ke kle pou nou te antre fòmil yo, toujou se senbòl egal la. Ok? Lè fini, si ou vle fè yon, ou antre yon fòmil pou ba ou kantite operasyon ke ou fè a, fòmil ou bezwen itilize pou konte, se nonb. Li ekri NB. Ok? Lè ou peze sou 4 sa, ou wè anlè a sou FX la, li di ou egal NB, se fòmil la. Ok? Nonb, sa vle di li pral konte. Enfòmasyon ki sou C5 rive C8. Lè ou peze bò kote l la, ou antre nan fòmil la, ou pral wè ke seleksyon li ba ou a, se ke se nan ranje sa l ap aplike fòmil nonb, ki vle di li fè yon kont, li konte konbyen operasyon ou gen. Ok? An nou pral fè yon pratik antre fòmil sa yo pou ou ka wè l pi byen. Ok? Mwen gen fòmil la ankò, mwen wè menm kare a, ok? Kounya mwen gen pòm 19, mwen gen zoranj 9, mwen gen bannann 6, e lè fini mwen gen sitwon 13. Si m vle antre yon fòmil ki pou fè adisyon sa yo, ok? Pou fè adisyon pou m konnen ki kantite pyès fwi mwen te vann, ok? Ou pral chèche yon selil kote ou bezwen ke Excel ba ou rezilta. Ou pral seleksyone li, ok? Mwen pral seleksyone sèl C29. Lè m seleksyone sèl sa, mwen pral antre sou kote m pral chèche fòmil yo. Lè fini, m pral peze la kote l di m fòmil. M antre sou fòmil. Premye opsyon li ba mwen an se. pou fè som otomatik. Lè w antre sou li, li pral ba ou 5 fonksyon bazik Excel itilize a. Sa se 5 premye fonksyon li itilize a. Mwen pral antre sou premye a ki di som. Li gentan seleksyone ba mwen enfòmasyon mwen bezwen. Si l seleksyone yon selil ke mwen pa vle li ki antre nan kalkil la, mwen sèlman peze sou dezyèm ti boul ble a epi m fè l moute. Ok, mwen fèmen l la. Kounya, lè mwen se seksyon sa mwen vle fè kalkil la, mwen peze la sou vè ak la, kounya li di m adisyon sa fè total 47. E 47 fwi mwen vann. Ok? Si m ta vle konnen kounya konbyen operasyon sa yo mwen fè, konbyen vant mwen fè, konbyen operasyon vant mwen fè, kounya ou wè l fasil paske ou gentan wè se 4. Men gen moman w ap bezwen fè e kontwole plizyè operasyon, 30, 100, 1000, 17 000, 5000. E la, w ap bezwen fè fòmil li, ok? La, nou fè l fasil paske nou bezwen, nou ap fè l ak 4 sa yo pou w ka wè kòman pou fè. Menm jan ou fè l pou 4 sa yo, se menm jan ou pral fè pou 10 000 operasyon. Ok? Ou pral peze yon sèl kote ou pral bezwen Excel ba ou rezilta. Mwen pral di l C31. Kounya m pral antre yon fòmil ki pou ba mwen ki kantite operasyon mwen fè. Ok, nou pral antre sou fòmil, li deja la, ou pral chèche sòm otomatik. Lè fini ou pral antre twazyèm nan ki di nonb. Nonb sa, se li menm ki ba ou nimewo operasyon yo. Se yon konte, li konte konbyen operasyon ou fè. Lè ou chwazi nonb, ou wè li gentan seleksyone yon enfòmasyon ke l kwè ke ou pral fè adisyon, ou fè ou konte. Si ou wè sa se pa enfòmasyon ou bezwen an, ou pral pran ti kare a, peze l, ou pral fè l moute. Ok? Ou pral fè l moute sou enfòmasyon ou bezwen an. Lè fini, ou pral fè lòt ble a moute sou enfòmasyon ou bezwen an. Kounya, se la mwen vle fè kont la. Lè ou wè seksyon kote ou pral konte a, li byen, ok, li byen seleksyone, kounya ou pral fè peze sou vè la. Kounya, sa l di w la, li di w ke ou vann 47 fwi a 4 operasyon. Ok, 4 moun. Ou wè? Sa se 47 fwi, sa se yon adisyon, e sa se yon kont li fè sou nonb, li kontwole nonb. Ok? An nou fè yon lòt egzanp. Ok? Kounya nou gen kesyon la. Gade. Mwen gen kare sa, mwen gen tablo sa. A yon seri de operasyon ke mwen fè, ou ke ou fè. Si ou gen yon negòs kote ou vann fwi, epi ou pran nòt chak kantite fwi ou vann, ou ta di ou vann pòm, ou vann 19 pòm, lè fini ou vann zoranj, 9 zoranj, ou vann 6 sitwon, e konsa. Chak fwa ou vann, ou anote yo, ou anote yo, ou antre enfòmasyon yo pou ka kontwole yo. Kounya, a chak vant sa yo, ou gen yon kantite fwi ou vann e ou gen yon kantite operasyon ou fè. Ok, yon kantite operasyon ou fè. Wi, yon kantite inite ou vann. Kounya, premye kesyon, premye kesyon di nou, konbyen lavant ou te fè? Lavant yo se diferan a, ou li pa menm bagay a kantite fwi ou vann nan. Ok? Paske lavant ou fè yo se konbyen moun ou vann, ou konbyen operasyon sa yo ou fè. Pou konnen konbyen lavant ou te fè, ou bezwen konte chak sa yo, chak zèl sa yo, konbyen operasyon ou te fè. Excel tèlman fasil ke si ou seleksyone enfòmasyon an, ou peze sou li, lè fini, ti kare, ti boul wouj, won sa yo, ou fè l, ou trennen laba, ou trennen laba, ou mete l egzakteman sou enfòmasyon ou ap analize a. Si ou gade anlè a, ou wè li di w nonb. Sa vle di ke Excel gentan ba w rezilta otomatik. Ok, ou gentan konnen se 21 operasyon ou fè. Epi, si ou fè menm bagay la sou bò dwat la, a kantite yo, seleksyone epi ou trennen l vin anba. Ok? Ou seleksyone enfòmasyon an, e si Excel pral ba ou yon seri de rezilta operasyon. Li di w ke nan enfòmasyon ou seleksyone a, li adisyon tout fwi sa yo, li ba ou 239. Li di w enfòmasyon mwayèn nan, 11.38, lè fini, si w al pi adwat, li di w nonb operasyon ou fè a. Sa vle di ke la ou gen 21 operasyon, 21 operasyon e ou gen 239 fwi ke ou vann. Ok? Sa enfòmasyon otomatik Excel ba ou. Men, ou bezwen operasyon sa yo lè ou pral pou fè yon sistèm, epi pou fè yon sistèm kalkil, yon pwogram pou kontwole lavant. Kounye a, sa ou pral fè, ou pral antre fòmil yo. Ki fòmil ou pral antre la pou konbyen lavant ou te fè? Fòmil nou te wè ki fè egal NB, egal nonb. Kòman ou pral antre li? Ou pral antre sou fòmil, ok, ou pral fòmil, ou pral somme automatique, kounye a ou pral seleksyone NB nonb, ok. Lè w fin seleksyone NB, li pral antre fòmil la pou ou. Kounye a, ou pral fè seleksyon enfòmasyon kote ou pral konte a. Ou fè yon premye klik sou li, li seleksyone premye enfòmasyon. Lè fini, w ap pran ti boul, dezyèm boul ble a, ou trennen l anba, ok, ou mete l jisteman enfòmasyon ou bezwen kontwole a. Lè w fin genyen nèf enfòmasyon an, ou pral peze vert, ok, ok. Kounye a li di w men ni. Konbyen lavant ou te fè? 21 sou tablo sa, ok. Lè fini ou pral fè menm bagay ankò nan dezyèm kesyon an. Li pral di w, konbyen inite fwi ou te vann? Kounye a, sou kare jòn sa, se ladan mwen bezwen rezilta rete, mwen seleksyone l. Kounye a, mwen pral sou fòmil, somme automatique. Ok, konbyen fwi sa yo? Kounye a, m pral fè yon adisyon, somme. M pral seleksyone li. Kounye a, sa w wè, li gentan fè yon seleksyon pou mwen. Ok, si enfòmasyon sa, anlè a li byen, men anba pa kòrèk, kounye a, ou pral pran dezyèm ti boul ki anba, ou pral fè l moute, ou pral trennen l moute, jis enfòmasyon pou seleksyone enfòmasyon ou bezwen kontwole. Kounye a, ou pral peze la nan check vert sa pou di ok. Kounye a, li di w, wè konbyen fwi ou te vann? 239 fwi ou te vann. A konbyen? A 21 moun. Ou wè? Kounye a, zanmi pa m, se moman kote ke ou pral fè pratik leson an. Enfòmasyon sa m pral voye l ba ou. W ap gen pou fè pratik leson sa. Ok, la kote l di pratik leson 8, w ap gen tablo sa. Nan tablo sa, ou pral gen enfòmasyon sa yo pou kontwole, pou fè pratik la. Sa w bezwen fè ke ou pral antre fòmil yo pou reponn 3 kesyon sa yo k anba. Ok? Nan tablo sa ki di pratik leson 8, ou pral antre la e sou zèl rezilta, ou pral reponn konbyen lavant ou te fè o konbyen lavant e tablo sa montre. Ok? Dezyèm kesyon, ou pral antre la sou kare wouj, jòn nan, e la ou pral antre enfòmasyon an. Ou pral di konbyen inite fwi ou te vann. Ok? Sonje ke pou kontwole inite fwi, ou pral fè yon fonksyon ki fè adisyon. Soum. E nan konbyen lavant ou te fè, ou pral fè yon fòmil ki konte nonb de operasyon. Ok? La ou pral antre fòmil nonb, nan jòn nan ou pral antre fòmil adisyon, soum, lè fini, la ou pral antre operasyon maksimòm. Ok? Pou konbyen, ki kantite maksimòm nan yon vant. Sa vle di ke nan tout moun sa yo, ki moun ki pli achte e konbyen fwi e ou te plis vann nan yon sèl lavant. Ok? A fonksyon maksimòm nan. Ok? Se sa ki pratik leson sa. Kote ke ou w ap met an pratik, ou pral konnen kòman pou antre fonksyon e pa bliye, gen plizyè fonksyon Excel ke nan yon lòt okazyon, nou te ka etidye yo a pi pwofondè. Ok? Men pou kounya, se 5 operasyon sa yo, operasyon bazik sa yo, se yo ou bezwen domine avan. Ok? Fè pratik la, voye rezilta yo ba mwen pou m konnen ke nou reyisi a leson sa. Ok, zanmi pa m? N a wè.